sa yo. Se lè yo vin enpoze sa yo sou pèp la ki fè pèp la vin aji selon sa yo preche l. Paske sa yo preche w lan, se reziyen w, se viv nan povrete an, se sa ki fè ke w ap toujou, tan k ap pase an, chak ane Ozetazini gen yon devlopman ki fèt, peyi a ap vin avanse, ou menm se denigre, se bak w ap fè, se kòmsi ou pa gen pesonn moun ki pou poze kesyon. Pa gen pesonn moun ki pou pran sa yo te fè, building yo te fè nan tan lontan yo, kòman nou ka refè yo avèk yon tranbleman de tè ki fin pase nan peyi sa gen prè de 12 an. Èske genyen devlopman? Pa gen devlopman paske tout moun se jene y ap jene, tout moun se nan syèl yo prale, tout moun, sa yo preche tout moun nan, se sa, paske tout moun ap prepare yo pi rafinman pou yo kapab ale nan syèl. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini lan cho sa ke nou renmen anpil la, Chèche Konnen. Nou toujou genyen menm moun yo avèk nou. Jodi a nou genyen yon moun anplis, Madam Dougé, nou pral gen pou nou fè konesans avèk li talè konsa. Martine, e jodi a nou pral pale de yon gwo bagay, gwo bagay, se ke nou pral pale de kwayans e konesans. Nou t ap pale de syans anpil nan tout semèn pase yo, men jodi a n ap kòmanse pale bagay nou konnen Ayisyen renmen anpil. Gen Ayisyen nou konnen k pral fache avèk nou, nou pa konnen, y ap dezabòne a chanèl la oubyen y ap envite lòt moun pou yo abòne a chanèl la plis. So, alò nou trè kontan pou nou retwouve w ankò semèn sa a lan nouvo nimewo Chèche Konnen. Kòm nou toujou di l, plis n ap chèche konnen, plis n ap wè nou pa t konnen, plis n ap aprann, n ap reyalize nou p ap janm fin konnen. N ap pran poz, n ap tounen talè konsa. Yes, Ayiti! Pou sosyete nan k ap deprave, mizik sa ta sipoze tounen yon im nasyonal. Yeah, edikasyon se kle nan sosyete. Hey! Oh, oh. E jisteman yo. Hey, hey. E met nan tèt ou. Jisteman yo. Hey, konesans se talen tankou lanmè. Lè w kanpe devan l ou bese w ramase a men w konnen. Se sa w ka kenbe nan tèt ou. Hey, konesans trase tankou yon wout san fen. Lè w mache, w mache, w fini pa fatige, pran l byen. Aprann chèche san twouve, twouve san chèche. Ah. Bon, nou tounen aprè lapoz e jodi an, jan w te anonse l la, Pierre, nou pral pale de konesans, nou pral pale de kwayans. Epi, jan w te di l talè, nou genyen avèk nou sou panèl la, Doktè Amerline Océan, nou genyen Pierre Jules Robergeau, nou genyen Doktè Jean René Barbier e nou genyen Madam Dougé ki avèk nou jodi an pou nou fè deba sou sijè sa a. M ap di tout moun bonswa, kòman nou ye? Doktè Océan, kòman w ye? Trè byen, salut tout moun. Se yon plezi pou nou kapab, pou mwen kapab ansanm avèk nou epi pou nou kapab fè deba sijè a. E m swete aprè deba sijè a, anpil moun kapab yo konprann, kesyone olye yo fache. Yes, yes. Doktè Barbier, bonswa. Wi, bonswa Martine, bonswa Pierre, bonswa tout le monde. Donk, mwen byen kontan avè nou ankò sou platfòm nan. Ok, se yon sijè kanmenm ki pòte a kontwovès. Ok, men se pa grav. Donk, n ap debat li kanmenm. Trè byen, trè byen. Pierre Jules, bonswa. Salut tout moun, salut tout moun. E mwen kontan, se toujou yon plezi pou m avèk nou, pou nou pataje e opinyon e enfòmasyon e ki chita sou de fè. E Ebyen bon, e m kontan la aswè a, e m konnen ke nou pral gen yon bèl emisyon. Trè byen, trè byen. E nou gen Madam Dougé. Bonswa, bonswa Madam Dougé. Bonswa tout moun, bonswa. Nou kontan avèk ou aswè a, se yon plezi pou nou vin fouye zo lan kalalou, pou n al dekouvri sa nou poko konnen. Paske toutotan ke n ap viv, nou bezwen konnen. Se yon plezi pou n chita ansanm aswè a, pou n al chache konnen sa nou poko janm konnen. Mèsi, mèsi. Bon, e n ap, kòm nou pral kòmanse, mwen menm mwen gon kesyon, paske se kòmsi genyen yon konfizyon. Pafwa lè moun ap pale, gon konfizyon antre plizyè tèm. M ap poze kesyon a nou tout, m pa konnen kiyès k ap vle reponn avan. M ta renmen pou nou ban m definisyon antre diferan tèm sa yo. Fwa, kwayans, konfyans e konesans. Paske lè moun ap pale, se kòmsi gon ti konfizyon, moun, nou gen dwa itilize yon tèm pou yon lòt. Èske se menm bagay la yo ye oubyen èske gen diferans ant tout tèm sa yo? La foi, la croyance, la confiance et la connaissance. Tout se feminen yo ye. Eben, kòm mwen pi piti, e m ap kòmanse. Vas-y. Ok, bon, mwen menm, m panse e, tout bagay konekte. E, tout bagay konekte, li sèlman, anpil fwa, se itilizasyon oubyen kontèks ki vrèman e, vin fè ladiferans. Men nan sou sijè sa a, pli patikilyèman, ou pale de lafwa, lè kwayans epi lakonesans. Mwen menm, sa m t ap di byen rapidman, rapidman nou ka wè ke lakonesans baze sou, e, konekte avèk lasyans. E lakonesans, nou kapab di, li plis gon aspè objektif, pandan ke lè kwayans, li plis baze, yo plis baze sou pèsepsyon, epi ki vrèman sibjektif. E se menm avèk, menm jan konekte avèk lafwa tou, kote ke genyen anpil as, gen lòt as, gen diferan aspè e nan lafwa, e kote ke lakwayans vin lye, konekte avèk li, menm jan youn antre nan lòt, dèfwa depandaman de kontèks, e depandaman de espas tou, e de kontèks kiltirèl oubyen kontèks e relijye, e ki vin fè, ki bay diferans yo. Tankou nan lafwa, e nou kapab di ke gen yon aspè relijye ki fò ladan. Epi, lè kwayans e pa fòseman, e pa fòseman e relijye, li plis e gen yon kote sosyal, enfliyans familyal e kiltirèl, m kapab di. Menm jan tou, e li konekte ankò, l ale ankò vè lafwa, youn antre nan lòt, jan m di w lan, e jan m kòmanse a, m di ke tout, yo tout konekte, li, men l depann de espas, e tan, kontèks, e tou sa. N ap pran dezyèm pi piti a. Oh, paske w di w te pi piti, m ap konn, m pa konn kiyès ki dezyèm pi piti a. M pa konn si se Doktè Pierre. Kòm aprè lòm se la fanm, aprè la fanm se lòm. Sa mwen ka di, lè w ap gade konesans, kisa konesans ye? Konesans se eksperyans pou mwen menm. Lè w di w gen konesans de yon sijè, siyifi ou konn sa w ap pale a. Ou fè eksperyans avèk sa w ap pale a. Non sèlman ou fè eksperyans avèk sa w ap pale a, konesans lan siyifi ke anpil moun ki fè menm ki genyen petèt menm kòman, menm konesans lan sipoze mennen a menm eksperyans lan, kèlkeswa nan kilti lan. Pa egzanp, lè yo di w konsa. Sa ou vle di ou menm rezilta? Menm rezilta. Yeah, ok. Kèlkeswa moun ki eseye li an, kèlkeswa nan kilti ke li eseye an, kèlkeswa, pa egzanp, lè w chita, lè w al lekòl, konesans ke w genyen kòm yon medsen, si w se yon medsen, ou pran konesans nan byoloji, kèlkeswa nan peyi w ale a, Se konesans sa ki kapab pèmèt ke w anseye, menm si lang lan diferan, pou w kapab anseye konesans sa. Avèk konesans sa, ou fè eksperyans pou mwen menm. Avèk eksperyans sa, ou vin gen konfyans. Avèk konfyans sa, ou vin gen lafwa. Paske jan Bib lan defini lafwa, pou mwen menm, lafwa vin fè w konprann ke m fè eksperyans lan. Si yon medsen, pou mwen menm, si m pral lopital, yon medsen sipoze fè yon operasyon pou mwen, se paske pou mwen menm, mwen konnen medsen an gen konesans. Konesans medsen an, avèk le tan fè medsen an gen eksperyans, ki fè ke medsen an kwè ke akoz de eksperyans li fè a, li gen konfyans ke l ka fè operasyon an, epi konfyans lan vin pote medsen an a kwè ke li gen lafwa ke kèlkeswa tip doperasyon, menm tip doperasyon sa a ki vin devan l lan, li gen lafwa nan eksperyans li pou l kapab fè operasyon sa pou operasyon an gen siksè. Kounye a la, se sa k pral vin kreye pou mwen menm sa yo rele yon sòt de kwayans ke kèlkeswa moun ki gen konesans pou fè operasyon sa, li moun sa sipoze gen eksperyans, eksperyans vin kreye yon sòt de konfyans lakay moun nan, e konfyans lan vin bay moun nan yon sòt de lafwa ki fè pou mwen menm li vin kreye yon sòt de kwayans ki fè lòt moun ka vin kwè, ki fè lòt moun ka vle fè menm mach lan pou kapab reyalize menm tip de operasyon an ke doktè sa fè a. Men kesyon de gen ki tankou Pouchon sot di l, kisa lafwa ye? Èske lafwa se sa yo di nou, ou jis ap moute yon eskalye san ke w pa wè, yo di w moute eskalye a, ou pa wè eskalye a, epi w ap moute l? Kòman w ap moute yon eskalye san w pa wè, san pa gen moun ki vrèman vre, se di yo di w. E yo di w, ou vin kwè kounye a, kòman w fè kwè sa yo di w san ke w pa ka touche l, san ke w pa gen okenn fason ou kapab pwouve l? Èske vrèman vre, sa yo di lafwa ye a, èske se sa l ye? Èske lafwa se jis kwè ou kwè paske yo di w? Èske lafwa pa, èske avèk lafwa, si yo di w, kòman fè pou kwè sa yo di w san ke ou pa fè eksperyans? San ke lè w pa fè eksperyans, kòman w pral fè gen konesans? E si w pa gen konesans, kòman w pral fè gen konfyans? Kòman w ap fè gen konfyans a yon bagay, a yon bagay ke ou pa menm fè, ou pa menm, yo jis di w, ou vin kwè, epi lè w vin kwè a, ou vin gen lafwa. Kòman sa? Bon, an nou pran yon lòt dam ankò. An nou pran yon lòt dam ankò. E n ap pran Madan Douje. M panse li mèt, ou mèt on mute bò kote pa w. Yes. Èske nou tande m? Paske mwen machin mwen, telefòn nan kontinye ap pale nan tèt mwen san ke m pa fè anyen. Ok, ok. Èske nou tande mwen? Nou tande w. Vwala. So, mwen menm, jan m konsidere lafwa, jan Labib di l la, pou mwen se yon ilizyon li ye. Pou mwen, lafwa se yon ilizyon, e anpil moun ki di yo gen lafwa, nan non pa m ak non papa m, m ka di se pa vre, pa gen pèsonn moun ki gen lafwa. Kòman? Yo defini lafwa se moute yon eskalye san w pa wè mach la, pa janm gon moun ki eseye fè sa. Se ke yo di yon bagay ke yo pa ka fè. Yo mete yon bagay lan tèt ou ke w p ap janm ka fè. Pou mwen, yo anseye nou lafwa. Yo pwograme sèvo nou pou nou kwè nan yon bagay ke nou pa menm konprann. Men menm moun ki anseye l la pa ka defini l. E lè l defini l, li pa kwè ladan l tou. Filozofikman, nou ta di syans se yon asanblaj dide. Se rasanble yo rasanble tout ide yo, yo konpile yo, epi yo fè esperyans avè yo, epi lè yo fin fè tout esperyans, yo ratifye l. Paske se pa yon grenn moun ki vini avèk ide a. Se yon pil moun ki konbine yo jiskaske yo verifye l, li pwouvab, yo jistifye l. Men lafwa, se nètman diferan. Yo pwograme nou, tankou depi lè nou te timoun, pou y aprann nou kwè nan yon seri de choz ki ka rive pou nou, men ki pa reyèl. Se sa k fè m pran mo ilizyon, m di ilizyon an, se paske moun yo santi gon bagay k ap pase nan tèt yo, men yo pa konnen si se yon moun ki mete yo. Si w ta pran yon timoun, ou deplase avè l, w ale nan yon il ki gen tout posiblite ki genyen dan la konesans, dan la teknoloji, w al fòme l, ou pa janm pale l de fwa moun sa yo w ap pale a, l ap fè tou sa l te gen pou l fè. San l pa konnen l gon espri k ap fè l fè l. Se sa mwen anvi retire lan sèvo tout Ayisyen. Pou y aprann yo konnen, se transmèt yo transmèt nou lafwa. Kwayans nou, se kwayans fanmi nou, kwayans pwofesè nou, kwayans lòt moun ki pale avèk nou. Men se pa nou menm vre ki te kwè. Se di yo di nou, men esperyans yo te fè, men kòman sa te ye, de pitit an pitit, de ras an ras, de jenerasyon an jenerasyon, yo transmèt nou li. Jodi a, nou menm ki ap etidye lakonesans, k ap chèche lakonesans, nou dwe kesyone, lè yon moun gen konesans, se lè l ka pwouve sa l di a. Lè l ka fè yon bagay, li jistifye l, yon lòt moun fè l, li jistifye l, 20 moun fè l, 50 moun fè l, li vin twouve, li vin twouve yon, li tounen yon gwo, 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 gwo star ke tout moun ka aksepte, paske se pa yon grenn moun ki di sa. Se pa yon grenn moun ki fè esperyans la. Il en est de même pou medsen fèy yo. Anpil moun jodi a geri pa lè fèy, pa lè plant. Men se paske gen anpil moun ki te fè esperyans lan deja. Sou chak 100 moun ki fè esperyans lan, gen 5 petèt ki te reyisi. Enben, 5 sa a, se li menm ki sèvi de temwayaj jodi a, ki fè anpil moun di, enben, si w gen vant fè mal, ou mèt bwè te mawon, l ap pase. Men se pa, pa gen moun ki di se vre, te mawon an bon pou vant fè mal. Men piske nou te gen granparan nou te fè eksperyans avèk li, nou ka di wi, manman m te fè l pou mwen, li te bon. Men jodi a, avèk konesans nou vin genyen, nou ka foure te mawon an nan laboratwa pou n chèche konnen ki eleman ki ladan l, ki sa k dekonpoze ladan l, ki fè l vin bon pou vant fè mal, ki nètman diferan avèk lafwa, ki nètman diferan avèk lakwayans, paske kwayans nou genyen an, se yon kwayans yo transmèt nou, men se pa nou menm ki fèt avè l, se yon pwogramasyon di sèvo. Mèsi. Mèsi. Doktè Barbier. E nou di ke n ap pale de kwayans, n ap pale de fwa, n ap pale de konesans. Ok, nou wè kwayans lan kapab gen yon sans ase laj, men se dè zide, dè opinyon oubyen dè eksperyans pèsonèl ki te fèt, ke yo transmèt nou, nou menm nou kwè ladan l. Ok? Ke l te vrè, ke l pa t vrè, nou senpleman ba nou sètifika de kredibilite. Nou valide li paske nou gentan bay adezyon nou, ok, nou adere, nou bay asantiman nou a sa. E fwa a li menm, se lè ke ou menm ou panse ke ou kapab fè menm bagay la tou. Depandan de nivo fwa ou. Si w gen fwa kòm yon gren de senevre, yo di w kapab deplase yon montay. Bon, si w pa reyisi fè l, y ap toujou di w se paske w pa gen ase lafwa k fè w pa fè l. Y ap toujou jwenn yon esplikasyon pou sa. Ok, yo gen dwa di w, wi, tèl moun te mache sur l'eau. Men ou konnen avèk bagay gravite, lwa de gravite, nou poko janm wè moun mache sur l'eau, nou wè moun sou bato, yo sou tout, yo gen dwa gen yon pne gonflab, yo gen dwa tout bagay, yo mache sur l'eau, men jis mache a de pye konsa sur l'eau, se yon bagay ke w pa janm wè. Donk, fwa, se lè ke ou kwè ke sa te fèt vre, kounye a ou menm ou kwè ke ou kapab fè l, ou al eseye epi ou plonje. Ok. Men lè w plonje a, kounye a y ap di w a wi, se paske ou pa t gen ase lafwa k fè w pa fè l. Men moun nan k ap di w ou pa gen ase lafwa ke w ap fè, ou bagay la, li menm li pa ka fè l non plis, pa egzanp. E moun yo di w ke nanpwen fleyo k ka pase akote de tant yo, nanpwen anyen, men kowonaviris la, tout nèg k ap di sa yo, tout anba, tout an kachèt. Tout rantre nan twou yo. Nèg ki di w se reprezantan de Dye yo si latè, tout kache, yo pa vle soti, tout ap mas nan figi yo. Epi lè w fin ou pral preche moun, ou pral di moun ke, non, non, men se serye. Ok? E bay, e kounye a, èske ou menm w ap di l, men ou pa gen lafwa, ou pa gen sesi, ou pa gen sela. Donk, nou wè ke se pa yon bagay ki serye. Yon bagay ki serye. Ok? De se kote la. Konesans se yon bagay ki baze sou de done. Ok? Sou de done. Ou kapab pati apati de ipotèz, ok? Kòm ou fè yon obsèvasyon, ok? E kòm, ou kapab di, l'hypothèse suggère l'idée, ok? Lobsèvasyon, ou fè yon obsèvasyon, epi ou emèt yon ipotèz. Men ipotèz sa a rès a verifye. E si w verifye l, e pa eksperimantasyon, pa eksperyans, li konfime ide a, ok, li vin valide li. Kounye a, li vin vrèman yon konesans, epi ou pral wè ki mekanis, ki tout bagay ki fè ke sa rive, yo kapab repwodui li a nenpòt kèl moman done dan lè menm kondisyon. Ok? Yo repwodui li. E gen menm de bagay ke menm nan eksperyans la, yo gen dwa vin dekouvri ankò, ok, paske a se moman lè l te fèt la, enstrimantasyon yo pa t pèmèt yo ale pli lwen ke sa. Ok? Pèmèt yo ale pli lwen ke sa. Ou vin gen dwa menm kounye a gen sòt de modelizasyon osi, kote yo ka modelize bagay la, yo fè l sou òdinatè, epi yo ba w egzakteman, yo fè de kalkil. Ok? Ke yo di w ke a tèl lè, yon veso espasyal ap depoze sou Mas a tèl lè egzakteman, plizoumwen 2 minit. Sa rive vrèman. Ou wè, se yon bagay ki si, se yon bagay ki, se de done, ok? E ou gen de, ce qu'on appelle des échantillons, l'échantillonnage, ok? E statistik osi, paske gen yon sèten nonb dechantiyon ke pou ganyen pou bagay la kapab vrèman valide, epi ou ganyen de temwen osi, ok, ou ganyen de, kòm nou te pale, de plasebo, ou gen tout sòt de bagay ke yo verifye pou yo wè ke sa vrèman, va done a, rezilta li vini de tèl choz vrèman. Ok? Avèk yon bagay ke ou jis kwè ladan l, ou pa kapab repwodui l, tou senpleman, e si w konteste li, e yo di ke se fou ou fou, ok? E ou oblije aksepte l jan l ye a, jan yo di l la, ou pa ka, li vin dogmatik, ou pa ka remèt li an kesyon, eksetera. Donk aswè a, evidaman, nou la pou nou konnen plis, men nou la pou nou fè de remiz an kesyon osi, pou nou reflechi osi. Mèsi, mèsi. Eskize wi, gon bagay nou sipoze konnen tou. Lè, petèt, gen moun ki gen dwa ap gade emisyon sa, ki gen dwa di, oh, sa moun sa yo ap pale la, lasyans. Nou pa di lasyans ka pwouve tout bagay. Te gon sèten de bagay nan tan pase, sa gen 30 an, sa gen 40 an, sa gen 50 an, sa gen 100 an, ki te, yo te, relijyon te fè konprann ke yo pa, lasyans pa ka pwouve yo, se bagay fenomèn, se bagay sesi, men m gen dwa, gen yon seri de kesyon ki pa ka reponn kounye a, men avèk letan y ap vin reponn. Paske youn nan bagay, gen anpil kesyon lasyans poko ka reponn kesyon sa yo, gen kesyon lasyans, gen sèten de fenomèn ke lasyans pa ka esplike yo. Men lasyans pa ka esplike yo, men Bib, oubyen relijyon lan, oubyen sa ki di ke pwisan ki nan liv swadizan sakre yo di a pa ka esplike yo tou. Sa vle di, anvan pou moun yo di konsa ke moun sa yo ki kwè nan syans lan, non, lasyans pa ka pwouve l, men sa ki nan men w lan pa ka pwouve l tou. Sa se youn tou, lè fini toujou nou pa di ke tout bagay ka esplike, gen de fenomèn nan vi an ke pesonn moun pa ka esplike. Piske pesonn moun pa ka esplike yo, nou kite yo la. Men, majorite de sa ki te swadizan bagay ki te fenomèn, ki te, kòman m ta di fenomèn sa yo, bagay ki te enposib, ke lòm pa t ka konprann yon sèten de bagay, kounye a lòm ka konprann. Kòman w ka imajine ke kote m rete a la, ou rete kote w rete a, yon moun Kanada, youn nan diferan pat de Massachusetts, epi n ap kominike. Epi gade kòman nou kominike via Zoom, epi apre sa, kòman w ka esplike, si w te, 100 ans de cela, si w te di fè yon sèten de moun konprann ke bagay sa t ap nòmal jodi a, li t ap di w non, se pa vre. Fòk gon èt ki vini ki alapòt, èt sa toujou alapòt, paske èt sa toujou alapòt. Monn nan pral fini pou bagay sa, se lè w rive nan, m pa konnen, nan ki inivè, nan ki syèl, nan ki galaksi, lè w rive pou jwenn bagay sa yo natirèl. Yon ti mosyon tou. Sou kesyon syans lan, se ke m panse ke, m pa kwè se syans lan ki gen limit ladan, se, m panse ke limit lan, se nou menm ki genyen l paske gen, nou gen plizyè dimansyon e ke anpil fwa nou poko atenn oubyen sèvo nou poko etann ase oubyen fè ase d'eksperimantasyon pou ki leve nivo de konpreyansyon oubyen de verite sa ke n ap chache a oubyen de repons lan. E m panse ke se sa k fè tou, e fòk nou vrèman, m panse fòk anpil moun vrèman pridan, e ke se swa o nivo relijyon, ni o nivo lasyans tou, e paske nou wè sa k pase nan relijyon pandan ke yo pa majorite moun ki nan relijyon gen atitid sa, m p ap choute sou moun ki nan relijyon paske nou menm tou nou soti de sa, e men avèk tout respè, e m panse ke malerezman gen yon atitid de verite absoli, e pandan ke pa gen ankenn sa ke moun nan di ki verite absoli an, li pa menm ka pwouve l, e menm pou menm li menm li gen dout sou li. Ou konprann? E tandis menm, men lasyans tou, e jan m toujou di, eleman yo la, e syans lan egziste, e matyè ke wòch la gen ladan, li egziste deja. Ou gen dwa, antanke yon syantis, ou poko fè ase detid e d'eksperimantasyon, oubyen ou pa gen de zouti ki esansyèl pou dekòtike sibstans sa yo ki nan wòch lan, ki poko disponib a ou menm, ki fè ke ou poko dekouvri lòt aspè sa yo de wòch la. Men yo la, yo egziste. E se sa k fè tou, mwen, syans, moun ki nan syans tou, nan syantis yo sipoze pridan tou pou pa gen yon aspè de verite absoli an non plis pou di, e m panse ke tout verite sikonstansyèl e sezonye, paske sa ki te verite e ke w te ka pwouve nan 200 ans de cela, 200 ans aprè, e menm verite sa a pa yon verite ankò, paske nou vin pran yon lòt nivo nan panse nou, zouti ki disponib avè nou, a nou menm, materyèl e de rechèch e konesans ke nou vin ekspoze avèk yo, vin fè nou jwenn lòt verite. E se sa k fè moun, pa, pou mwen, moun pa ta sipoze vrèman nan fè diskisyon, goumen, batay, e sou kesyon, bon, fwa li menm, bon, sa, se, bon, se pa gen, asòti de la, pa gen, se, pou mwen, lafwa se yon bagay totalman pèsonèl, e pa menm, m pa menm wè l fè sans pou moun ta nan evanjelizasyon pou konvenk yon lòt moun, e pou l konvèti, pou l vini, pou l kwè sa w kwè a. E, bon, pou syans li menm, li gen dimansyon, jan m di an, epi, e avèk le tan, e gen rechèch ki fèt, gen lòt bagay, dekouvèt ki fèt, verite te la 2 semèn an 2019, an 2020, verite sa a gen dwa pa egziste ankò. Li gen dwa se yon lòt verite. M pa vle bliye liy de panse mwen. Pa gen, wè lasyans, pa gen verite ki absoli nan syans, paske jodi an, akoz de rechèch yo fè, apre, akoz de materyèl ki nan disponibilite yo, yo gen dwa di sa nou kwè la, epi 20 an apre, lòt jenerasyon an vini, li demontre ke sa ke yo te di 20 an pase a, li pa vrè, e yo aksepte pou yo chanje l paske yo pwouve ke li pa, non. Lasyans pa gen verite ki absoli, ki Absoli. Trè byen. E lasyans pa dogmatik, ok? Pa dogmatik, yo di w toute vérité scientifique est une vérité provisoire jusqu'à preuve du contraire. Ok. Jusqu'à preuve du contraire. Li pa nan sètitid absoli kòmsi se sa, se pa sa. Paske de tout fason, se avèk des instruments, des mesures, ok? Si w ap pran a lechèl, pa egzanp, nou te konn pati avèk tòn, gram, kilogram, nou nan echèl makwo. Lè w prale nan echèl mikwo, ou desann nan miligram, mikwogram, nanogram, pikogram, e femtogram, epi ou ale konsa. Donk, ou vrèman atenn yon nivo ke se pa bagay ke ou ka menm wè, ok, ou kapab sipoze nan manifestasyon an, paske e a yon sèten moman done, yo te di ou ke atòm te endivizib. E si ou ale, e menm nan sèten liv de filozofi, m sonje ke lè m te ann Ayiti, m te gen yon liv de filozofi Foulquier, ok, e lè n ap li ladan, yo te konn di l'atome indivisible, ok, men ke ou wè se la ki gen plis potansyèl, paske fò w pa bliye ke plis eleman, plis ou ale nan enfiniman peti, se plis w ap jwenn plis enèji ladan. Ok? Donk ou kapab gade atòm nan, pa egzanp. Ok? E si w pran kò imen, yon kò imen, ou pa kab fè gran choz avè l, men si w pran yon selil imèn, ou kapab fè enòmeman de choz avè l. Madan Dougé. Wi, e an se ki a trè avèk sa m tande frè nou di, nou apresye sa anpil. Lasyans pa ka defini tout bagay kòm konkrè, men sepandan, gen kèk prèv ki palpab jodi a nou ka kanpe pou nou di sa moun sa yo te panse lè yo te di Jezi te mache sou dlo, nou ka di non, daprè dansite kò Jezi te genyen avèk la densité de l'eau, li pa posib. Paske Jezi, kò Jezi pi lou ke dansite dlo a, l ap toujou plonje. An menm tan, si nou ta pran lwil pou nou mele l avèk dlo a, lwil la pi lejè, l ap toujou monte anlè. Gon bann bagay, nou pa vle demanti moun yo, men nou ka fè yo wè limyè jiskaske lòt limyè yo jayi. Paske yè, yo t ap fè nou konprann ke Jezi te fè sesi, li te fè sela. Jodi a la, si w vle fè tèt pa w travay, w ap di men non, avèk sa m etidye nan syans lan, Jezi pa t ka fè sa. Li pa t ka mache sou dlo a vre. Li pa t ka rantre nan ankenn lanmè vre. Ou ka di sa ou menm, paske ou vin fè yon lòt eksperyans. Menm lè nou poko dekouvri tou sa k genyen yo, men avèk rechèch n ap fè yo, nou ka retire moun sa yo nan ilizyon, nou ka konprann tou, lè moun nan t ap mache lontan, li te konn wè lonbraj li, te konn se te yon lòt moun. Jodi a, yo fè l konnen se imaj li. Anfennkont, nou pa ka di tout bagay, n ap kontinye chache jiskaske nou ka pwouve lekontrè, daprè Madanm Dougé. Men, èske, pou nou pa bliye, pa egzanp, nou konnen ke peyi yo rele peyi tyè mond yo, alò nou pa vle di sa, nou pa renmen di sa. Lotrejou, doktè Océan te di sa, te pale, epi l pale de peyi de tyè mond. Alò, nou toujou ap, alò, lè yo pale de peyi de tyè mond, se yon tèm un peu péjoratif li ye. Pou yo montre sa peyi sa yo, peyi sa yo p ap regle anyen, se peyi soudevlope ke yo ye. Alò, èske nou ka fè konparezon ant de sistèm yo? De sistèm peyi yo rele peyi first world yo. Emèjan. Emèjan, wi. Epi, peyi tyè mond yo, entre guillemets, peyi yo di ki pa twò devlope yo. Èske peyi ki pa trè devlope yo, yo menm, se dan la kwayans yo baze, dan la fwa, dan la relijyozite, epi peyi ki ap evolye yo, se dan la syans ke yo mete konfyans yo? M ka eseye bay opinyon mwen sou sijè sa paske m te yon kwayan absoli. Epi mwen nan syans. Eksperyans ke m fè, m te konn mache ni nan legliz blan, ni nan legliz nwa. E m te fè eksperyans lan avèk yon pastè advantis ki t ap travay nan, li te pastè pou moun ki, pou Sena a Ozetazini. Se Black li rele, last name li se Black. Mwen te gen yon sòt de pwogram legliz advantis konn òganize, m te patisipe ladan. Pandan m te chita nan asanble a, se te yon asanble nwa ke l te ye. Moun ki te chita bò kote m nan di, fason l preche bay moun nwa yo, se pa fason sa l preche lè l avèk moun blan yo. Kesyon m ap poze, èske levanjil, e mwen fè eksperyans, m al nan legliz blan, m al nan legliz nwa, yon jou samdi, dènye legliz ke m te ale ladan, mesye a vini, li pran yon scientific paper, li prezante l pou l preche sou li. Ki son sakrilèj pou lè nwa, pou l t ap montre kòman ke lè yon bebe anndan vant yon manman, yon sèten de fenomèn kapab enfliyanse ADN timoun nan ki fè timoun nan gen dwa vin, timoun nan fèt, epi depi nan vant manman, timoun nan sibi yon sèten de chòk ki kapab reflete nan lavi timoun nan aprè, ki fè timoun nan li kapab enfliyanse sèvo timoun nan, li kapab enfliyanse fason timoun nan devlope, tout fenomèn sa, li prezante l, lè sa m te santi m pa t alèz, paske se te yon nwa m ye, nan legliz nwa yo, yo tèlman bay, ban nou yon kwayans ki pa pou nou, nou vin kòmsi devlope yon sòt de sistèm pou Bib sa, pou jan yo antrene nou, se kòmsi yo fè nou konprann se demon ke nou ye, nou pa t devlope, e lè ke yo te vin pran nou an Afrik, anpil liv istwa te rakonte ke se te demon k ap, nou t ap adore. Nou t ap adore, e ke se demon sa yo ki koze nou vin tonbe nan esklavaj. Anpil moun nou, anpil moun nwa jis kounye a anndan legliz kwè. Se sa fè anndan legliz moun nwa w ap jwenn manifestasyon de lespri, e yon lè fò n fè yon show sou sa, kòman ke sibkonsyans moun nan ka koze moun nan gen yon sèten de pwoblèm sikolojik, e ke moun nan, rèv moun nan, menm nan Eklezyas, mwen te pran nòt nan Eklezyas, kisa sa ye, kote l di konsa ke lè moun reve, li gen pou l wè avèk tout aktivite moun nan gen pou l panse moun nan. Levanjil ki preche nan legliz moun nwa yo, levanjil ki preche, levanjil sipoze di bòn nouvèl. Levanjil ki preche nan peyi moun nwa yo, se pa menm bagay la ditou, ditou. Se tan kòm diferans lan, se tan kòm limyè avèk tenèb. Levanjil ki preche nan legliz moun nwa yo, se pou fè yo pran kouraj, se pou yo viv nan larezinyasyon, se pou yo di yo konsa gon fiti k ap tann yo, se pa la yo dwe viv, se nan fiti lan yo pral viv. Se pou yo di yo konsa gon syèl. Yo kite moun yo nan sans de inyorans, moun yo pa devlope, moun yo pa poze kesyon. Paske tout dekouvèt ou wè ki fèt, tout highway ou wè ki gen safety ladan, tout lasyans ou wè ki devlope, se nan poze kesyon. Jodi an sa te la, yon moun vini demen, li poze kesyon, li di kòman m ka rafine sa? Epi aprè demen yon lòt moun vini, kòman m ka fè l pi meyè? Se pa konsa yon peyi rete l devlope, se pa avèk yon kwayans senpleman peyi. Peyi pa devlope avèk lafwa. Se pa yon Dye ki devlope yon peyi, se pèp ki devlope yon peyi. Se la kwayans lan vini. Nan tan lontan, moun ewopeyen yo te kwè gen yon pwisans, epi yo tout te mete ansanm, yo bati yon sèten de bilding jis kounye a ki gen 700 zan, 1000 an, 1200 zan, 2000 an ki la toujou. Men lè ke ou pote bay yon pèp, di pèp la konsa ke lè l mouri, se nan syèl li prale. Sa k sou tè a, li pa gen anyen ki enpòtan. E ke li pral nan syèl, se pou syèl l ap travay. Se nòmal li te mèt ap viv nan eta deplorab la, l ap santi l byen paske nan, tande, tande, sa w di, se sa k rive, paske moun nan di w konsa, vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. Se nòmal pou l travay lè l mouri, menm si yo antere l nan vye nat la, paske pou li menm kò a mèt al antere nan vye nat la, men lespri an pral nan syèl. Malgre pako janm gon moun ki mouri, ki resisite, ki vin di l konsa ke non, sa yo di w lan, se pa sa l ye, se di yo di w li. Pa janm gon moun, tout moun ap reve, yo reve mò. Poko janm gon moun ki mouri ki vin di pesonn moun ke ki, men sa ki syèl lan. Gen bagay ki rele near death experience lan, ke lè yon moun, ke sa yo rele moun nan te vanse mouri, li fè yon sèten de eksperyans, daprè, anyway, nou gen pou n pale de sa. Men, se sa yo, se kwayans sa yo, se lè yo vin enpoze sa yo sou pèp la, ki fè pèp la vin aji selon sa yo preche l. Paske sa yo preche w lan, se reziyen w, se viv nan povrete an, se sa ki fè ke w ap toujou, tan k ap pase an, chak ane Ozetazini gen yon devlopman ki fèt, peyi a ap vin avanse, ou menm se denigre, se bak w ap fè, se kòmsi ou pa gen pesonn moun ki pou poze kesyon, pa gen pesonn moun ki pou pran sa yo te fè, building yo te fè nan tan lontan yo, kòman nou ka refè yo avèk yon tranbleman de tè ki fin pase nan yon peyi sa gen prè de 12 an, èske gen devlopman? Pa gen devlopman paske tout moun se jene y ap jene, tout moun se nan syèl yo prale, tout moun, sa yo preche tout moun nan, se sa, paske tout moun ap prepare yo pi rafinman pou yo kapab ale nan syèl. Ok, e nan moman, tout moun pral nan syèl. Mwen menm, sèl bagay mwen panse ke, m panse ke gen lè si pa genyen moun k ap pale konsa, e bagay yo p ap janm chanje. Paske bagay yo p ap janm chanje pou nou. Piske gon ti videyo, gon ti imaj yo te voye sou WhatsApp, m pa konn si nou te remake ti imaj sa a ki te vin jwenn nou, paske petèt anpil moun voye l youn bay lòt. Se kote yo montre de jèn, de jèn, e de jèn chinwa, yo menm yo chita, yo nan laboratwa, timoun tou piti, yo montre yo gen mikwoskòp devan yo, epi lòt timoun ki nan peyi nwa yo, se bib ki nan men yo, yo nan mache, y ap preche nan mache. Lachin ap devlope, e l ap prale pi lwen, men peyi nwa yo ap prale, y ap tann yon landemen meyè, men se nan syèl. Men mwen menm sa m toujou poze tèt mwen kesyon, si yon Dye ki tou pwisan, yo di ki kreye tout moun sou tè a, yo di ke l kreye de moun, epi se de moun yo ki bay, ki vin bay tout moun sa yo. Kòman fè gen yon seri de moun yo menm k ap mennen, yo fè tèt yo travay, yon seri de lòt moun yo menm, se priye pou y ap priye Dye sa a tout jounen, mwen menm, mwen menm m pa fè pitit mwen priye m 40 jou, al fè 40 jou pou l genyen inifòm, pou l gen yon ti machin, si m vle achte yon ti machin pou li, oubyen si m vle fè yon ti bèbèl pou pitit mwen, li pa vin mande m sa pandan 40 jou. Li ka sèlman raple m, Dad, m ta renmen ke ou fè tèl bagay pou mwen. Ebyen, m ap sonje l, si m kapab fè l, mwen fè l. Mwen menm ki se yon imen, mwen ka fè sa. Men yo di yon Dye ki kreye tout bagay, li gen tout pouvwa, epi chak moun nan peyi nwa yo, yo menm se ajenou, se 40 jou de jèn pou yo fè, pou yo kapab jwenn yon bagay, e m poko janm wè sa yo jwenn. Kisa nou menm nou panse? Ben, fòm, alò, gon ti, nan menm aspè peyi, bon, kòm ou di, mo a, li vrèman, ekspresyon li negatif, m pa vle itilize li, men an nou di peyi, bon, ki mwen avanse yo, e avèk peyi devlope, kote ke nou fè diferans lan. Alò, m ap atire atansyon ke se, reyalite sa pa egziste sèlman antre peyi mwen avanse oubyen peyi devlope, e menm lèzeta, Ozetazini n ap viv lan, ou ka wè diferans lan. E tankou, ou wè, dans le sud, dans le sud, relijyon bokou plis grandi, epi moun bokou plis pratike la relijyon dans le sud aux États-Unis, e ke moun k ap viv nan nò, nan is Etazini. E, donk, e menm sou menm tèritwa, menm yon tèritwa, sou menm tèritwa yon peyi, m kapab di, ki son, ki, m ka di, ki yon grand pwisans, ki vrèman devlope, ou wè diferans lan, e w ap gade ke, e ou ka wè tou, menm nan sid tou, ekonomi an, e, bon, ekonomi an pi ba tou. Nan sid, e travay yo peye mwens, nivo edikasyon an pi ba, e ou ka wè, tankou m ap viv nan eta Massachusetts, si yon moun gon lisans, ki soti, ki te an Florid oubyen an kèlkeswa yon kote nan sid, ki te gon lisans k ap vini la, e bon, yo ka menm fè w retounen a zewo, menm retounen lekòl, si w vini Massachusetts avèk li. E se pou montre w diferans e ki gen yo vrèman, yo ka wè ke menm sou menm tèritwa sa a, e kote relijyon pi pouse, kote moun plis pratike relijyon tou, wè tou ke gen mwens avansman entèlektyèl e avansman ekonomik ki fèt. Wè. M pa konnen si m mèt pran yon mosyon. Wi, wi. E ou t ap pale de aspè ki genyen ant peyi ki pi lòt bò yo, m di pi lòt bò yo, m pa bezwen di ki kote yo ye, avèk bò isit la. Anpil fwa, moun lòt bò yo, yo kwè nan tradisyon. Mwen menm, m pa pral minimize yo, paske yo gen kapasite pa yo pou yo devlope skills yo, men malfektè ki mete, ki pwograme sèvo yo a, nan sans sa, se li ki detwi sèvo moun sa yo. E lè n gade, se pa sèl pa nou yo detwi, jan yo pwograme sèvo lòm nan, moun sa yo se yo ki fè nou yon tò. Si yo pa t pwograme nou pou yo te kreye yon Dye, yon Satan lan sèvo nou, nou t ap ka fè, nou t ap devlope tout sa nou gen pou n devlope sou tè a. Daprè sa m li nan yon lòt mesye ki t ap pale, menm lè l pa pafè, li di konsa lòm kreye nan mitan de advèsè, Dye avèk Satan. Otan ke n ap viv, nou gen de advèsè sa yo, l ap difisil pou nou pwogrese. Paske, youn ladan yo, yo atribye l a byen, lòt la yo atribye l a mal, ou menm ou vin ant lan klim e le mato. Ou pa konn kisa pou fè. Ou toujou nan yon konba. Ou toujou w ap chèche. W ap priye youn, epi w ap kouri dèyè lòt la. Ou pa gen tan pou panse natirèlman avèk sa w gen pou fè. Lè nou gade nan istwa agrikilti lakay nou, kòman moun nou yo, lè yo potko gen levanjil, kòman yo te konn kalkile lalin nan pou yo plante plant yo, yo te reyisi ladan l. Kòman yo te konn konnen ki lè pou yo fè nenpòt ki bagay nan nati la, yo reyisi avèk yo. N apresye yo pou sa. E gwo mesye yo rantre al pran konesans sa yo, yo transfòme yo, Yo mete yo nan liv, yo fè pitit nou aprann yo pou 7, 8 an, yo pa menm ka pase klas la. Nou konprann sa. Men moun n ap kondane yo, se moun ki pwograme sèvo moun sa yo, ki fè yo konnen yo pa ka fè anyen de pwòp tèt yo san yo pa gen envizib sa. E li k pwoblèm mwen menm. Sa se opinyon pa Madam Douche. Si m ta gen pou m pote yon jijman, oubyen pou m ta bay, pou m ta bay yon jistis a moun sa yo detwi sèvo yo lan eta sa, se moun ki kreye pwòp pwogramasyon sa lan sèvo lòm. Paske san pwogramasyon sa, lòm t ap ka devlope tou sa l gen pou l devlope, li t ap fè tou sa l gen pou l fè, e l t ap reyisi ladan, se si. Mèsi anpil. Wi, alò lè nou pale de lòm k ap devlope, tout peyi yo, se dèzòm ki abite yo, ok, dè fanm, dè zimen an jeneral. Nou wè gen peyi yo ki metrize latè, yo metrize lespas egalman. Ok? Nou wè gen lòt ki pa menm ka metrize kominote yo. Ok? Bon, si nou pran Afwo-Ameriken, istorikman, nou kapab konprann yon seri de bagay ki rive, ok, yon seri de reta lakay yo tou, ki esplike nan kontèks istorik ke yo te ye a, menm lè yo te vin aboli swadizan esklavaj la, yo lage moun nan nan lari, li pa gen yon moso tè, li pa gen fanmi, paske yo te dispèse yo patou, ok, li pa gen kay, li pa gen anyen, yo pa ba l yon moso tè, yo pa ba l kay, li pa gen anyen, li retounen menm kote ankò. Si yo wè l ap mache nan lari, yo mete polis dèyè li, epi Leta mete l nan prizon, kounye a, plantè gen dwa achte l sèvis li nan prizon an nan men Leta ankò. Ok? E si nou koute doktè Fils-Aimé, l esplike bagay sa yo trè trè byen. Pa kont, lè n ap pran yon peyi tankou Ayiti, e gen yon bagay Pierre te di semèn pase a ki retni atansyon mwen, e di w ke yon peyi tankou Ayiti ki gen yon tèl istwa, yon moun ki ta gen privilèj pou l prezidan Dayiti, se tankou m ta di w se yon echèl, li ta mete l nan yon bawo echèl pli wo, nan yon bawo, chak moun vini l mete l nan yon bawo pli wo, nou t ap bokou pli lwen. Ok? E lè n ap gade Ayiti, sa k fè fyète nou, se sa ki te fèt avan. E m pa konnen si nou wè yon seri de imaj ke yo voye ap montre w Ayiti dè zane 50, Ayiti dè zane 80, pou wè ki jan l te bèl. Ok? Men, nan 21èm syèk la, sa k esplike ke nou nan eta sa a? Lè w ap konpare Matisan dè zane 50 avèk Matisan dojodwi, konprann? Se men w ap mete nan tèt ou. Ok? E, donk, nou wè ke nèg sa yo, a sèt epòk, te gen relijyon osi. Ok? Te gen relijyon, te gen kwayans. Gen yon seri de moun ki itilize kwayans lan, relijyon an pou byen yo, pou domine. Ok? Lè ke l prale, l di w, wi, Bondye di ke ou domine tout. Donk nou wè, gen yon seri de moun k ap domine, ki ale sou Mas, ki ale sou Lalin, yo menm ap chèche, y ap chèche richès, y ap chèche bagay. Ok? Y ap chèche yo eksplore au fond de la mer, y ap eksplwate petwòl, y ap fè tout bagay. Men ke ou wè yon seri de nèg, se doktè Océane ki te di, nou gen yon tranblemanntè depi 2010. Ok? Jiska prezan, Palè Nasyonal poko rekonstwi. Se yon bagay, se yon fyète ke l ta ye. Lè w wè pèp la ta wè Palè Nasyonal debou, li ta di, bon, peyi a koumanse ap avanse. Donk, nèg yo chita anba yon pakèt ti tant, yo imite, yo blanchi yo, ok, tou blan, yon pakèt ti tant, ti tant, lè w rantre nan palè a, mwen rantre ladan deja, m gade yon seri de ti tant, ok. Epi bon, yo kontante yo de sa, pouvi ke moun nan prezidan, menm si l pa t nan ti tant lan, l te deyò sou ri Monseyè Giyo anfas la, depi l gen echap la nan pase antravè kòlèt li, epi l chita sou fotèy la, li kontante l de sa. Li ranpli pòch li, l ale. Donk, gen yon seri de bagay, toutan pèp la pa soulve, ok, kont sistèm nan, se sistèm nan, ou wè, k ap kraze moun yo. Toutan yo pa soulve, kraze sistèm sa a, ebyen, pa gen anyen k ap fèt. Se magouy k ap fèt, se tout bagay k ap fèt. Paske se pa kapasite ki pa genyen, se pa resous peyi a. Peyi a gen resous imèn, li gen resous natirèl, ok, pou l avanse, men avèk sistèm sa a. Y ap plede fè w pran lajan nan men FMI, nan bank. Nou sonje ke yo te prete Ayiti lajan. Yo potko menm bay Ayiti lajan, Ayiti ap peye enterè sou lajan, y ap fè l peye enterè sou lajan. Donk, gon seri de sistèm, si ke moun yo pa kraze sa, si ke pèp la pa debou, paske mouri jodi a oubyen mouri demen oubyen mouri aprè demen, mouri de fen. Donk, si yo pa kraze sistèm nan, donk, sa pran yon lidè. Ok, sa pran yon lidè, menm jan ou wè ke Paul Kagame te rive, ok, o Rwanda, kounye a, lè w ale o Rwanda, m sonje Michaëlle Jean, lè l te gouvènè jeneral, li di ke Kigali beaucoup plus propre que Ottawa. Ok? Oh wi. Sa pran yon lidè. Men pa bliye ke lè jenosid la te fèt o Rwanda an 1994 la, ou te genyen l'ONU ki te gen plis de 5000 sòlda la. Te gen yon jeneral Roméo Dallaire ki vini k ap ekri yon liv, J'ai touché la main du diable, et cetera, yon pakèt radòt, epi y ap ba l onè, y ap fè sesi. Li la, l ap gade, se yon militè li ye, l kwaze bra l, l ap gade, y ap touye moun. Men nan ki sitiyasyon ke nou ye. Ou di yon bagay la, Doktè Barbier, fòk pèp la leve kont sistèm. Kisa k sistèm nan? Èske pèp la konnen kisa ki sistèm nan? Èske pèp la gon sistèm kote ke sikolojikman, ou konnen sikolojikman gon damage ou gon domaj ou ka fè yon moun, ou ka fè yon nasyon, fòk se moun sa yo ki pou ale pou yon lòt jenerasyon leve, pou lòt jenerasyon an. Pase lè yo pran chenn relijyon yo mete l nan tèt ou sikolojikman, lè ke lè mwen menm, ou menm ou te lekòl, yo te fè nou konprann ke, yo te fè w konprann ke ou enferyè. E kiyès ki te di w enferyè a? Se moun ki te pote Dye sa ba ou, ki di w konsa ke ou enferyè a yo menm. Mwen menm, kesyon m ap toujou poze mwen menm. Nimewo 1, èske pèp la konnen nan ki sistèm yo ye? Nimewo 2, èske pèp la konprann ke menm moun ki pote Dye ba yo, ki di konsa yo pral nan syèl la, se menm yo menm ki te mete zansèt yo nan esklavaj? Bib la te toujou la. E, men Dye sa pa t janm te mete zansèt yo deyò nan 300, 350 an nan lesklavaj atwòs, menm bèt pa te ka siviv li. Paske yon esklav pa t viv plis ke 35 an alepòk. Lè pou ke pèp la konprann ke pa gen kesyon egalite vrèman vre ant blan e nwa, kòman fè ke mwen menm, pèp la pako ka, gen moun ki poko ka poze tèt yo kesyon ke kòman fè blan vini, li di l pral nan syèl, mwen pral nan syèl, men kòman fè ke sou tè a n pa ka viv, se nan syèl, kòman bagay la pral ye nan syèl lan la, tandiske yo di w se sou tè a pou aprann viv, se sou tè a pou kapab pote chanjman w sipoze pre, se sa fè yo mande w pou pi prè Dye sa, pou priye Dye sa plis, paske l ap vin fè w pi sen, nou konn bagay yo, la sentete, la, nou konn tout sistèm ke nou menm advantis, ou konprann? Se sa ki ka k ap pase la, paske pèp la ap nan sistèm, li pa wè nan ki, èske pèp la konprann ke sistèm li pran, relijyon gon faktè nan sistèm nan ki fè ke li poko ka jwenn liberasyon li sipoze pase, liberasyon sikolojikman, toutotan l pa fèt pou moun yo konnen se pa yon Dye. Se youn nan bagay ke m gen pou m vin avè l, pou ap gade tout moun k ap fè sèten pwofesi sou Ayiti, yon pakèt sou al sou entènèt ap wè moun k ap fè pwofesi sou Ayiti, Dye bay, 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 bay pwofesi sou Ayiti, pou moun nan konprann se pa yon Dye k ap devlope yon peyi, men se sistèm nan vrèman vre jan Doktè Barbier pou mande a pou yo kraze, si yo konprann nan ki sistèm yo ye, pou yo kapab ale a lavansman, a devlòpman peyi yo. Mwen vrèman apiye apwòch ou an, e Doktè Merline, Océan, e pou nou ale, pou nou tounen nan lasyans ankò, nan konesans toujou, se konesans, se lasyans ki pou ba w kapasite pou fè dyagnostik yon pwoblèm. E paske dyagnostik lan, li va chita sou opinyon. Se sou, li, fòk li vrèman objektif. E se sou de prèv, de enfòmasyon konkrèt pou ke, pou li chita sou done, e li, bon jan analiz syantifik, pou ke dyagnostik lan fèt pou ke nou kapab vini avèk yon solisyon. Lè yon malad sou kabann lopital, e nou tout konsyan ke gen malerezman anpil pèp malad sou kabann lopital, e nou pran egzanp peyi nou patikilyèman, e nou ka di, li sou kabann lopital, li poko mouri paske gen moun e tèritwa la egziste, e moun yo egziste. Men kounye a, ou di yon bagay enpòtan, Doktè Océan, èske moun yo konprann sa k sistèm nan? E pou yo konprann sa k sistèm nan, fòk yo gen yon kapasite danaliz. E kapasite analiz lan, se konesans pou ki kapab e yon kapasite devalye e pwoblèm nan, de dyagnostike e sitiyasyon an, maladi a, ok, e sentom yo, ok, epi pou nou konnen, pou nou vini avèk remèd, pou nou vini avèk solisyon. Se sa k fè syans lan, li enpòtan, konesans lan, li vrèman enpòtan nan devlopman. Fò m ta di ke fò nou pridan nan langaj nou, paske anpil Ayisyen ap koute, fò n pa inyore kapasite de refleksyon pèp ayisyen. Si w konn ap koute radyo timoun ann Ayiti, pou wè de jèn timoun ki refleksyon ke y ap fè, e dlo ap kouri nan bouch ou, pou wè ki refleksyon yo fè. Evidamman, nou yon popilasyon, to de literasyon an, diletirasyon, petèt elve, men gen moun ki gen kapasite de preche, si w konn gade, w ap wè gen de jèn, ou konprann, ki konn istwa yo trè byen, e ki reflechi. Ok, si w ale sou sèten stasyon de radyo, radyo Zenith, w ap tande moun yo ap opine, yo ap bagay. Donk, lè n ap di ke si moun yo konnen sa e rele sistèm nan, wè, alò fò nou pridan nan langaj sa yo pou nou pa fwase. Wi, non, non, men byen si, e m byen. Non, Doktè Barbier, m pa di sa nan. M ka pran mosyon, silvouplè? Wi, wi. Ebyen, moun ki pale de sistèm nan, li pa petèt di egzakteman ki sa k sistèm nan. Anpil fwa lè Ayisyen nou yo, zanmi nou yo pale de sistèm, yo pa defini pou nou ki sa k sistèm nan. Se sa k fè, si yon moun pa gen bon zòrèy, lè m ap pale lan cho pa m yo, m pale jan m vle. Poukisa m pran responsablite pou m di sa m vle? Nan chanèl YouTube mwen an m di sa m vle. Rezon an, se paske lè nou li lan liv mesye yo ekri yo, nou anvi lonje dwèt sou yo. Tout moun k ap plenyen pou sistèm lan ki anba, ki sa k sistèm lan? Kiyès ki edike timoun nou yo? Kote yo al lekòl? Kote yo fè primè yo? Kote yo fè segondè yo? Kote yo fè fakilte inivèsite yo? Ki kote? Se nan men menm moun sa yo? Men kiyès yo ye? Lekòl la, lekòl kiyès yo ye? Pwogramasyon, pwogramasyon kiyès yo ye? Liv nou pote lekòl yo, ki liv yo ye? Se frè de l'instruction chrétienne. Se frè de l'instruction coloniale. Se yo menm ki te kolonize nou, se yo menm ankò ki gen lekòl, se yo ki ekri istwa nou, se yo ki fòme timoun nou, se yo ki gen tout bagay nan peyi a, epi se yo k ap pale, k ap manifeste avè nou, k ap di nou leve kont sistèm, se yo k sistèm nan. Si pou n ta lonje dwèt, premye kote n t ap lonje dwèt, nou t ap lonje dwèt sou legliz. Rezon, paske anvan 1492, pa t gen levanjil nan koloni an. Yo rantre avèk levanjil, yo plante kwa krisyanis yo, yo pran tout peyi a, yo bati legliz, simityè, presbitè, anyen ankò. Yo fè lekòl yo, si w jwe menm pitit ou pa ka rantre nan lekòl pa yo a. Yo divize edikasyon w lan, yo ba w yon edikasyon pou peyizan, yo bay youn pou nan lekòl lise, yo bay youn pou kolèj yo. Kolèj yo se pou yo yo ye. Yo gon ti gwoup moun y ap fòme ki pou rete toujou o timon dèzafè. Pitit malerèz sa yo k ap pale a, yo pa ka rantre nan lekòl sa yo. Ann gade pou n wè kòman timoun nan fè se yo k fòme l, li fè reto, l fè filo, epi li gon lòt egzamen ki diferan de egzamen pou l rantre nan fakilte. Poukisa? Lè l ale nan konkou a, l pa ka pase. Èske kesyon yo soti nan sa yo te aprann li an? Se yon sistèm ki kwabi timoun nou yo, ki divize nou an klas, yo divize nou an paran pov, ki fè jiska mentnan nou pa ka wè sa. Lè n pale de sistèm, Sistèm nan se legliz. Se yo k vini avèk levanjil, se yo k vini avèk lekòl, se yo k ekri tout liv nou yo, se yo k divize liv nou yo. Elèv pa ka sèvi ak yon liv de fwa pa ane, nan yon ane. Yon elèv ki te nan menm klas avèk timoun sa, li pa ka pot liv la ankò. Y ap fè biznis avè nou. Yo vann nou yon sòt edikasyon pèpè. Enben, edikasyon sa soti kay mèt la ki t ap kolonize nou, k ap rantre nou nan tè. Toutotan ke nou pa lonje dwèt sou yo, pou n fè gen yon sèl edikasyon pou tout pitit peyi a, pou tout moun gen menm fòmasyon, pou pitit sòrèt yo pa bezwen al nan okenn konkou pou yo rantre nan fakilte, ebyen nou poko konn sa k sistèm nan. M lonje dwèt sou li pou nou, lan non pa Madam Douje ki pa angaje cho a. Wi, bon, si m kapab ajoute yon bagay, nou menm, m toujou rekonesan a peyi mwen, Ayiti, m kapab di w, tout kapasite de refleksyon mwen, se Ayiti ke mwen fè l. Mwen fè etid mwen nan lise, oke, nan lise Firmin, wè, e m toujou, chak kote m rive, m toujou di sa, wè. E isit, mwen fè dè etid plis pwofesyonèl, wè. Donk, kounye a, sistèm nan kounye a, se Leta. Se si ke fò nou pwente legliz di dwa, wè, e se pa sèlman legliz, se konpatriyòt nou menm, paske lè w rive tout nan lari Pòtoprens, ou wè nèg yo avèk yon opalè, e y ap preche levanjil. Wè, e moun ki pa gen anyen pou fè, moun nan p ap travay, jèn nan p ap travay, li kwaze bra l konsa, l ap koute. Wè, e donk, ki pa gen anyen pou fè, e se yon sistèm deksplwatasyon ke li ye. Wè, e fòk moun nan bay, oke? E nou wè sa menm nan dyaspora, anpil pastè kite dyaspora yo tounen an Ayiti, sa yo pral bezwen, se yon legliz yo bezwen al monte, se yon stasyon de radyo yo bezwen al monte pou yo preche levanjil, pou yo konvèti moun, konvèti moun nan, fè l pase de batis a advantis ou vice versa, oubyen eksetera. Oke? Se yon sòt de je de ping-pong. Yo bezwen gen plis moun pou yo fè plis lajan. Oke? Non, non, men se serye, se Leta ki pa pran responsabilite yo. Oke? E nou konnen ke te gen, kanmenm, a yon sèten moman done, te gen bon lekòl ann Ayiti, te gen lise, e gen anpil nèg, zanmi mwen m konnen, ki enjenyè, wè, ki medsen, yo fè etid yo ann Ayiti, yo fonksyone trè byen, yo rantre nan peyi etranje, yo fonksyone trè, trè byen. Oke? E nou menm nou te gen yon motivasyon, oke? Depi nou fè sa, nou te kite Ayiti, Doktè Océan konnen fò l t al lekòl, Pierre konnen fò l al lekòl, te konnen fò m al lekòl, wè, paske nou konnen se pa edikasyon ki pou n avanse. Pa kont, nou kapab wè menm timoun nou ki isit, oke, e ki nan yon sistèm kanmenm kote yo ta kapab pwofite, epi dèfwa nou wè ke anpil ladan yo echwe. Oke, petèt gen lòt pwoblèm, pwoblèm didantite, pwoblèm bagay, men se Leta ki pa pran responsabilite li. Oke? E ki pa pran responsabilite li. Se si ke legliz e Leta yo makònen kò yo ansanm, oke, pou yo toupizi pèp la, pou yo zonbifye moun yo. Oke? E si m te jwenn yon bagay la, m te kapab jis, si m te jwenn li la, oke, e m ta kapab jis di nou kisa ki, kijan legliz la kontwole nou, oke, kijan legliz la kontwole nou, oke. E, donk, se yon ti refleksyon, oke, yo t ap pale de legliz advantis, men sa l te konn fè. Yon refleksyon ki di, au nom de quel Dieu une organisation religieuse veut à ce point contrôler une personne? Ce que tu dois regarder, ce que tu dois écouter, ce que tu dois dire, ce que tu dois lire, comment tu dois penser, comment tu dois être éduqué, comment tu dois couper tes cheveux, comment tu dois couper tes ongles, ce que tu dois porter dans tes doigts, comment tu dois t'habiller, ce que tu dois manger, ce que tu dois boire, à qui tu dois te marier, qui tu dois fréquenter, qui tu dois adorer, et où tu dois adorer, comment tu dois adorer, combien tu dois verser, à qui tu dois les faire. Après la mort, tu retournes en poussière pour être recyclé par des micro-organismes et les os sont fossilisés. Viendra un temps où le tendre Père céleste ressuscitera ses enfants morts et enlèvera les vivants pour être jugés, innocentés ou brûlés vifs éternellement. Wow! Au nom de ki Bondye yon òganizasyon vini avèk yon bagay konsa? Èske se pa zonbifye yo zonbifye moun nan, yo wobotize ou? Donk, ou wè se yon zonbifikasyon a outrans ke li ye. Lè a ap avanse, nou, jan nou toujou di, nou pa ka kenbe moun yo twòp, nou pa ka kenbe oditè yo twò lontan, nou pa ta renmen twò long. Sanble fò n ta gon part two, yon dezyèm pati. Fò n ta gon dezyèm pati. Non, non, m panse ou te gen yon kesyon paske mwen t ap ekri anpil la toutalè. Non, mwen t ap pran nòt de tout sa tout moun t ap di. Paske, bon, mwen gon kesyon, men, paske wi, doktè Barbier talè a t ap pale, m panse nou tout, nou tout nou touche sou kesyon ke m pral poze a. Paske doktè Barbier t ap pale de kòman èske gen yon seri de pèp yo menm yo pran menm liv sa a, yo eksplwate l, yo eksplwate l epi yo jwenn kòman pou yo domine rès moun yo. Alòske, jan doktè Océan te di, sè ke li menm lè l ale, ou menm tou, Pierre Jules, dans le sud des États-Unis, kote moun yo plis relijye, se la yo mwen devlope, e sa k ap di nan legliz blan yo, se pa sa k ap di nan legliz nwa yo. Donk, kijan èske, alò se kòmsi nou vin wè ke genyen de pwa de mezi, epi d'un kote ou wè gon seri de moun yo konn kijan pou yo pran liv sa pou yo, pou li itil yo, epi de lòt kote nou menm se kòmsi liv sa li menm li vin ban nou de sa yo rele an anglè limiting beliefs, de kwayans ki limite nou. Limite. Donk, ki, mwen ta renmen ke nou un petit peu klè avèk moun yo, pou nou pa pale abstrè, pou nou pale konkrè, bay des exemples concrets de kwayans ke yo met nan tèt nou, ki limite yo nan pwogrè pèsonèl yo, nan pwogrè yon nasyon, ki kwayans sa yo ye? Ki sa yo ye egzakteman? Alò, avan ke nou bay repons yo, m ta renmen repons yo kout pou nou fè, nou ap fè l kòm yon dènye mo pou chak moun. Chak moun. Yeah. N ap kòmanse avèk, m panse ke doktè Océan vle kòmanse avan, gen lè m te wè l. Non? Pa gen pwoblèm. Sanble sa. E sa pou moun yo sipoze konnen, paske doktè Barbier sot li, tout sa w gen pou fè, relasyon w avèk moun ki bò kote w lan, ou sipoze fè du bien, pa swete mal pou moun, ou sipoze pa swete mal pou moun, pa fè moun mal, se prensip sa yo. Epi ou menm pandan w vin viv sou tè a, ou pa t konn kote w soti, ou pa konn kote w prale, pandan w vin viv sou tè a, pandan moman sa ke ou ka akwayè sa yo rele konesans, e konesans w ap genyen an, li pa satanik. Se pa yon satan. Si ke Facebook, te gon epòk mwen gen zanmi m ki te fè konprann Facebook se bagay satanik, men pandan ke kowonaviris mete Bondye an kesyon ansanm avèk tout lòt èt siprèm yo, Facebook itilize, yo itilize Facebook pou ranmase kòb yo konn ranmase a, yo itilize Facebook pou yo kominike avèk tout moun. Kounye a Facebook pa satanik ankò. Moun yo sipoze konprann ke nan men yo a, bagay relijye ki nan men yo a, gon gwoup moun ki itilize l pou domine yo. E yo menm, kòman yo ka li l pou yo poze kesyon. E pou m fini, se menm Bib sa ki di konsa ke sa Jezi Kris di l te fè a ou ka fè plis si ke ou gen lafwa kòm yon grenn de senevre. E lè yo di grenn de senevre a, se yon bagay ki piti, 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 piti anpil, pa janm gon moun ki repete yon sèl bagay ke Jezi Kris te fè. E Jezi Kris di konsa, w ap fè plis ke li. Èske nou pa sipoze, lè n li, se pa senpleman ki li, malerezman, gen moun ki fè konprann aprè liv sa yo p ap li ankò, e aprè liv sa, si w pa li ankò, l ap prale o detriman de fiti, de fiti pitit ou, menm desandan w, paske desizyon w pran jodi a, pou w pa li, pou w pa poze kesyon, pou w pa eksplore, pou pa kesyone, se li menm k ap detèmine avni pitit ou, avni pitit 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 ou, jiskaske se youn ki pou pran desizyon pou kòd la kase, tradisyon sa yo pote pou ou an, se pa sa l ye, tandiske moun ki pote l ba ou an, jan l li l lan, li itilize l pou l eksplwate l, pou l eksplwate w, li pa itilize l li menm pou l pran desizyon pou peyi l, ni pou li, ni pou pitit li. Mèsi. Doktè Barbier? Bon, apati di moman ke nou konnen ke devlopman peyi nou, edikasyon timoun nou, ke nou gon peyi, e jodi a mwen m ap viv nan Kanada, ok, e si yo ta di m rache manyòk mwen, se yon sèl kote ke m ale, m bezwen ale ke m pa bezwen viza. Ok, se lakay mwen. Ok, apati di moman ke nou konnen peyi a se pou nou ke li ye, se nou menm ki dwe devlope li, se nou menm ki dwe netwaye lari lakay nou, se pa etranje, se pa vwazen, se pa Dominikani k ap vin fè l pou nou, retire fatra sa yo ke kominote entènasyonal la, premyè sa lè yo rive, se sa yo pral montre w, pou yo montre w, pou yo di w Ayiti se yon shit hole, ok? Se bagay sa yo pou nou fini avèk yo, se responsabilite nou ye, pa gen okenn rezon, ok, pou Pòtoprens sal, paske tèlman gen moun ki bezwen travay, ok. Si yo ta di y ap angaje moun pou netwaye vil la, se yon bagay yo t ap fè an yon semèn. Sa yo nou kapab fè li. Se dè zèt imen ke nou ye, se dè zèt pansan ke nou ye, nou gen de men, nou gen de pye, nou gen yon sèvo kòm tout moun, nou pa sipoze kote nou ye. Mèsi. Pierre Jules? Ebyen, bon, mwen menm, se yon ti, gon tèks ke m ekri, e ke mwen ekri resaman, epi m ap konkli avèk kèlke fraz ladan. E m kapab di ke tout sa w kwè ka vin vrè. Tout maji se manti. Ti foumi bay prensip lavi. Chache limyè, mete limyè sou tab, chache konnen e renmen pase genyen. Mèsi. Mèsi. Trè byen. Madan Douje, dènye mo a pou ou, wi. Bon, mèsi anpil, mon trè chè. Mwen menm, sijesyon pa m, se fè yon repwogramasyon pou sèvo timoun nou yo alabaz. Paske edikasyon nou an pa bon, sa yo te ban nou an yo se manti. Nou bezwen lòt moun kounye a pou al refòme timoun nou yo, pou yo konnen depi piti yo dwe renmen peyi yo, pou yo konn sa ki dwa yo avèk devwa yo. Osito ke yo vin konn sa, ebyen yo pral gen amou pou lapatri, tout sa nou gen pou nou fè, nou p ap rete sèlman dan lafwa, men n ap rete dan la kapasite epi dan laksyon pou n fè tout mache. Pa bliye, Madam Douje gen chanèl pa l tou ki se MMEDOUGE, pou lòt moun ki potko konnen yo, nou ka abòne avèk mwen. Nou fè bèl ti pale sa yo, se yon fason pou nou ka eklèsi je tout moun, pou yo di yo lafwa pa mache san aksyon, e lapriyè se yon detèminasyon. Lè w priye, ou redouble fòs pou al fè sa w gen pou fè. Men si w pa fè anyen, pa gen anyen k ap fèt. Mèsi tout moun. Mèsi, mèsi. Donk, n ap remèsye tout moun, nou tout ki te sou panèl la, Madam Dougé, Pierre Jules Robergeau, Doktè Jean René Barbier e Doktè Amerline Océan, pou ti tan sa ke nou te ba nou pou nou te fè emisyon sa a. Jan m toujou di l, mwen menm, si se pou mwen menm, mwen te gen dwa chita toujou epi koute nou k ap pale, men malerezman, nou dwe mete yon tèm a emisyon an. Pierre Claude. Mèsi Martine, mèsi a nou tout ki te chita avè nou jodi a pou pale de bèl sijè sa nan chèche konnen, sijè sou kwayans, lafwa, lakonesans. M swete nou pap fin pale de sa, nou pa fin pale de sa, nou ka tounen pale de sa ankò. Alò, jan n toujou di l avan n fini, plis n ap chèche konnen, plis n ap wè nou pa t konnen, plis n ap pran, n ap aprann, padon, n ap reyalize nou pap janm fin konnen. Mèsi anpil, se te yon lòt emisyon Chèche Konnen. Nou ba w randevou pou yon lòt fwa ankò semèn pwochèn pou nou pale yon lòt sijè. Kenbe la, pa lage. Bye.